Depi w tande son sa, se ke l fè 6 è nan maten. 6 è. Se moman pou kab pale avèk Bondye. Se ligne prière de la restauration ki antre nan kay la. Piga w soti san ke w pa priye. Paske se gras a li menm ki fè w dòmi, ou leve. Se li menm ki fè w fè tout sa ke w gen pou fè. Jounen sa, remèt li avèk Bondye. Wi, pou w kapab fè sa. Pale ansanm avèk li atravè lapriyè. Men pa gen lòt mwayen ou kapab fè sa ke avèk ligne prière de la restauration. Pa bliye, se sèl mwayen. Se li menm k ap ede w, sitou nan moman sa n ap viv la. Pran fòs ou, pran kouraj ou. Pale, pale, rele nan nimewo sa a. Bakòp espirityèl, 302 202 11 33, 302 202 11 33. E pa bliye, ka konpoze pin sa a ki se 3 49 47, 3 4 9 4 7. Konsa ou ka pale avèk Bondye. Wi, paske la w ap jwenn bon jan konsèy pou kèlkeswa pwoblèm ou genyen an. Ebyen, si w pa t gentan fè sa pandan jounen an, nou gen yon liy priyè tou, 10 è pou 11 è di swa. La, n ap travay pou Bondye. Vin nou priye ansanm. Vin nou priye ansanm, paske travay la anpil. Ebyen, m ap envite w tou, ou kapab ale sou YouTube, tape Ligne prière de la restauration, pou n ka toujou ret konekte. Envite yon zanmi w, yon fanmi w, pou n kapab fè priyè sa ansanm. Paske Bondye gran, li gran nan lavi m, li gran nan lavi w. Se pou sa, vin met men ansanm pou n ka toujou fè travay li a. Yon moun pa gen Jezi nan lavi sa, ou tankou yon vye machin ki san limyè, k ape kouri sou wout la, ou pa konn kote ou prale. K ape kouri sou wout la, ou pa konn kote ou prale. Obeyi, obeyi nan lavi sa. M salye tout moun k ap gen chans ki pral tande videyo sa. Mwen vle di w kèlkeswa nenpòt lè a l ap rive lakay ou. Sa depan de lè l tonbe a. Si l tonbe aswè, bonswa. L tonbe maten tou, bonjou. E fò m di w, se ligne prière de la restauration ki rantre lakay ou nan lè w wè l ap antre a. Mwen vin fè w konnen, m pa ka di ni maten, ni aswè, paske m pa konnen ki lè w ap jwenn li, paske nou tout nou pa gen menm lè, e ou menm sa pral depan de lè kote moun k ap pataje l la, de lè l ap rive jwenn ou an. Se pa tout tan, lè ke ou jwenn yon videyo, ou jwenn yon odyo ki pataje ansanm avè w, lè yon moun di pataje l pou pran sa pou yon jwèt. Depi w wè w p ap peye pou sa, depi w wè w kapab. Videyo sa a, rive l rive nan telefòn ou. Pa efase videyo a san ke ou pa pataje l. E eseye tande tout sa ki ladan l san ou pa avanse, ou pa avanse videyo a. Fò m vin di w byen jodi a. Apati semèn ki pral vini, m pral kòmanse ba nou temwanyaj pa m mwen menm. Men pou jodi a, mwen vin di w, si ou poko fè lapè avèk Kris, se moman pou fè l. Si ou poko gen Jezi nan lavi w, se moman pou chèche genyen l. Jezi, lè moun gen Jezi nan lavi w, sa pa di se lè w kenbe yon chan desperans avèk yon Bib nan men w. Ou rive nan le, chak jou ou rive nan asanble kote w mache a, se ou menm ki rive anvan tout moun. Ou konn preche byen, ou konn chante byen, ou konn fè tout bagay ou byen. Ebyen fò m di w se pa konsa. Ou gen dwa ap fè tout bagay sa yo la a, mwen repete la a, e poutan ou poko janm fè lapè ak Kris. Ou poko janm gen Jezi nan lavi w. Ebyen, jodi an m ap di w, mwen menm pandan m ap pale ansanm avè w la la, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou, men w ap tande vwa m. Mwen menm, zwazo m lan, menm si l vivan m konnen, si l mouri, m konnen tou. E ou menm tou. Paske sa pral pèsonèl a ou menm. Reflechi pou w wè si ou gen Jezi nan lavi w. M ap pale sa avèk moun ki deja ki deja di yo se sèvant Bondye, ki deja di yo se sèvitè Bondye, ki di yo se dyak, ki di yo se pastè, ki di yo se tout bagay. Kote w chita a, pandan w ap tande videyo a, reflechi pou wè. Paske ban m di w, p ap gen fo mamit non. Ni p ap gen konbèlann non. Ni p ap gen pase anba anba non. Sa w fè a se li w pral wè. E depi w la, non t ap pran depi lè w sot lan vant manman w, depi lè w fèk tonbe mwen menm avè w nou tonbe atè, nou fèk sot lan vant manman nou. Nou genyen yon gran liv ki ouvri k ap pran, k ap pran nòt wi. Li pa p ap gen erè non. P ap genyen sa ki rele parenn marenn non. Reflechi pou wè. E tout sa ki di nan Apokalips, tout sa k te di pou nou menm, kiyès ladan yo nou wè ki poko akonpli? Tout deja fèt. Mwen vin di w, mwen menm avè w, an nou fè yon vòl de fas tande. Ou menm ki andan asanble k ap rantre moute, antre desann, moute soti, chante, priye, ou konprann? Annik rive la, mete mizik se danse, se souke kò, adorasyon. Sa yo, gen de bagay, lè w di adorasyon, se e p on adorasyon li ye vre. Sa pral depan de jan w ye. Ou pa ka di m w ap ou lan adorasyon pandan ke ou lan pale moun mal. Pandan ke ou lan travay, depi w la tout moun atriste. Pandan ke ou andan kay la depi w rive tout kè sere, paske w se yon dyab an pèsòn. Ou pa vle viv kote moun. Kòman w ap fè adorasyon an la? Kòman adorasyon ap fèt? Kiyès k ap ki resevwa l? Gen de bagay se pa adorasyon jou dimanch ou moun nan ou leve, se konsa pou nou di l. Ou leve, bon ou gen dwa yon kote ou fin travay tout semèn nan, bon ou pa pral yon kote, ou pa pral nan sinema, ou pa pral okenn kote, kounye ou gen kèk rad ou bezwen mete yo, ou mete yo, w al distrè w. Depi w rive n ap souke kò nou, nou di adorasyon, kout gita, gwo kout gita epi moun ap danse. Ebyen ban m di w, tcheke, gade pou nou wè si se pa deyò kan an nou ye tande. Reflechi si se pa deyò kan an ou ye. Gade pou w wè si w se yon bon gadyen. Alò, n ap n ap pran gadyen an, an nou pran gadyen an pou nou mete li nan plas, nan plas pastè yo. Tcheke pou w wè. Paske nanm brebi yo, nanm fidèl yo se sou kont ou. Gade pou w wè si w pa aji yon fason lè w ap imilye youn andan an, paske l pa gen kòb pou l bay. Lè l voye je l. Lè moun nan pa gen kòb la, sa pa di se yon bèt li ye non mezanmi. Dèfwa jès yo ap fèt devan je moun nan l ap gade. Kè moun nan ap kraze. Tcheke pou w wè, ou menm kòm yon bèje, Gade pou w wè kisa ou fè èske ou pa fè konbyen moun kite asanble w deja pou tanperaman w kòm on moun ki renmen lajan se lè moun nan bay lajan an se lè sa nou apresye moun andan tanp lan se lè moun nan an sante se lè sa nou apresye moun nan se lè moun nan ka bay gwo dim se lè sa nou asepte moun nan. Nou menm gade sou mak machin moun nan ap woule, nou menm gade sou nan ki kay li rete pou nou gade moun nan. Ebyen banm di w, ou menm ki jwenn avèk bagay sa yo deja m ap pale a. Si se yon gason oubyen yon fi, sa w ye a. Depi se yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye w ye tout bon vre, pran l avèk kouraj. Pa bliye, Jezi ki te Jezi ki te vini, ki te 100%, gade se pitit Bondye li ye, ki te vini Kòm li te vini pou yon bi byen detèmine, kòman yo te resevwa l? Si li menm li te asepte imilyasyon sa yo, men mwen menm avè w fò nou asepte yo. Ebyen, ban m di w, si w t ap sibi, si w ap, si ke w ap yon jan de tretman konsa w ap pran anndan yon asanble, m vin di w si w ta konsa pran kouraj, tande! Pran kouraj. Yon sèl bagay bat pou fè tout afè w klè. Bat pou kanpe clean. Bat pou kanpe sou pwomès Bondye. Bat tout sa w ap fè, menm jan chan an di, mwen kanpe sou tout pwomès Bondye. Si w kanpe sou tout pwomès Bondye, ou pa dwe lan fo mamit, ou pa dwe lan foub, ou pa dwe lan bay manti, ou pa dwe lan visye, ou pa dwe lan figi di, ou pa dwe lan tout jan de bagay sa yo. E kòm kounye an se de peche sèlman yo pran touye moun avèk adiltè. Wi sa yo se peche yo ye. Men gen anpil lòt bagay toujou ki sere anba po. Ou pa moun ki pou ap kenbe moun nan kè. Ou pa moun ki pou ap rayi moun pou sa l posede. Ou pa moun tou ki pou ou ta pou ta renmen wè tout bagay. Ou renmen pitit ou, ou ta renmen pitit ou tout bagay. Epi pitit lòt pa moun nan, se pa menm etranje non, pitit sè w la, w ap sèvi mal avè l. Pitit fanmi w lan, w ap sèvi mal avè l. Ebyen, ban m di w, mwen vin pote ti konsèy sa a nan moman an. Li rive lakay ou. Si w se moun ki gen tout jan de bagay sa yo, mwen menm avè w an nou fè efò tande. Paske nou konn konbyen jou nou gen, se pwoblèm sa k gen la, nou pa konn konbyen tan nou rete. Ou pa wè kòman bagay yo ye? Kounye a se pa sèlman lè w pase pa lamò non, ou ka pa gen tan pou aranje w. Si w plap la, paske gen moun li pa mouri nèt non. Li rete konsa menm lè yo frape yon bra lan tèt li, yon bout fè l pa santi l. Epi je l ap gade w li pa konn anyen ditou non. Si w kite se lè w pèdi ou pèdi konesans, se lè tout bagay ou gade fini, se lè sa w konnen w pral aranje w. Alò pou jan ann serye mezanmi, pou jan mwen menm avè w nou soufri sou tè sa la, nou dakò vre? Pou ti bagay k ap pase sa yo, m pa konnen, ti bagay k ap pase kòmsi sa mwen menm avè w yo, nou pa ka kite yo. Pou n asepte vre pou n al fè vi nou. Pou jan m wè yo moutre bagay sa, jan m wè y ap pale de bagay, paske se pale y ap pale de li. Poko gen moun ki viv li. Si se konsa, e se konsa li ye menm, nou asepte vre? Nou asepte vre zanmi m yo kote nou nou asepte vre al reflechi sou sa m di a pataje videyo sa tande m ta renmen tout moun ki jwenn videyo sa priye mande Bondye direksyon mande Bondye pou l chanje nou pou nou kite gon pakèt moun se sou riz yo ye se tèt nou n ap fè mechanste wi lè w wè w ap fè yon jan de bagay konsa. Wap kenbe lòt di, ou di wi ou menm se tèl bagay, ou menm ou se peche, ou se, moun nan menm kanpe lap di men moun ki peche, li poko menm wèl, li pa konn kè moun nan, li pa konn, li pa konnen entimite li, moun nan avèk Bondye. Ou pa ka konn bagay sa, sa twò fò pou ou. Moun nan ap di sesi, pandan se tan li gon pil lòt bagay sal lap fè. Ou wè, li ret byen serye. M konsidere ou rayi tèt ou, se menm jan tankou si yon moun ou fè maladi sik, doktè di ou ou fè sik. Bon, ou konnen sa. Ou reziye w ap bwè men gwo bout bagay dous ou. Lè fini ou manje, ou manje lòt bonbon dous. Pou jounen ou manje konbyen bagay dous, tout sik sa yo vin fè yon sèl près, gade, ki pou ki pou fè bagay la vin fè maladi a vin egzajere sou ou. Sa vle di ou se yon moun ki Ou rayi tèt ou, ou konnen l pa bon, ou oblije pran l kanmenm. Ebyen se menm jan an wi. Ou menm ki andan an, gen moun ki menm ap bay levanjil la, l ap di moun pa fè tèl bagay epi l ap fè l. M vin di w sispann tande. Sispann. Pa kite Senyè a fache plis ke jan l ye, ke jan l fache la a kounye a. Mwen vin di w mwen menm avè w, an nou fè yon efò pou nou kite tripotay, pou nou kite fèzè, pou nou kite visye, pou nou kite renmen afè moun. Ou se kretyen, w achte bagay yo kredi lan men moun nan, ou pran bagay moun nan lan men l. Kòb vini sou vini nan men w, ou pa vle bay kòb la, ou wè kòb la twò bèl. Pandansetan moun nan bezwen ti kòb la e sèl li l genyen, ou byen, ou bon pase moun nan. Pase gen moun nan l ap fè ti komès la, Se a ladan l l ap viv, li pa gen pèsòn. Ou menm ou gen ti jan, ou gen ti nwa, ou gen ti wouj k ap ba ou, epi w kenbe kòb la, w ap fè mechanste, ou pa bay moun nan. Mwen vin di w si se kretyen w ye, si vrèman vre w fè lapè ak Kris, si vrèman vre ou santi Sentespri Bondye rantre nan lavi w, e Sentespri Bondye rantre nan lavi w moun ou pa ta ka konsa. Kite sa w ap fè a. Lè w fin pran bagay moun nan nan men w, li fin ede w, Kounye a ou vin gen kòb pa w, ou gen kòb pa w lanmen w, ou prefere al al achte lajan nan men yon lòt kote ou pa fè l vann li pandansetan li te fin touye de twa vè lan vant ou, li te fin ede w nan pwoblèm ou ye a. Mwen vin di w, priye Bondye pou nou gen konsyans. Paske lontan, m kwè moun te konn apiye, lè yon moun di l sèvant Bondye, l sèvitè Bondye, moun te konn apiye. Men kounye a si w al tande yon moun di e sèvant Bondye, sèvitè Bondye, l di w al apiye, se lè w gade w ap wè tout zòtèy ou manje nèt. W ap wè se te yon rat mòde soufle. Sa pa dwe repete ankò, mwen vin di nou an nou kite mechan. Moun k ap touye moun pou afè yo, moun k ap detounen pitit moun pa jalouzi, moun k ap fè mechanste, mezanmi an nou depoze bagay sa yo. Voye je w pou wè depi syèk w ap fè sa, ki byen w jwenn ladan l? Ou pa jwenn okenn byen, ou pa wè lè w fè yon pitit moun yon mal, ou pa wè pitit pa w mal pase, ou pa wè lè w ta renmen mal pou moun e kòmsi w fouye twou a, ou tonbe ladan l avèk tout tout. akolit ou yo, enben m tande ti bout videyo sa a. An nou fè vòl de fas la tande. An nou kite, an nou sispann. Nou fè makak twòp nan asanble yo. Nou fè makak pandan nou andan nou enmi. Pastè enmi a pastè, fidèl enmi a fidèl. Nou pa konn sa n dwe fè. Nou pral dirije, nou joure mari a, nou joure madanm nan. Nou pral dirije, nou enmi a manman nou ki fè nou. Mezanmi an nou kite bagay sa yo. Se bagay sa yo ki koz kounye an si on moun priye pou on moun, gade ou bon si w te malad ou potko malad. Pandan moun nan fin priye a e kounye w malad e kòmsi se yon madichon moun nan lage paske pa gen anyen serye k ap regle. Tout sou mannigèt se afè lajan. Lajan ap pase mezanmi lajan se yon bagay tanporè l ye. Nou pa di moun pa travay non. Wi moun ou ka travay men mezanmi Pa bal premye plas paske tout ap pase. Mwen menm avèw nou travay di gen nan nou menm nou fè 3 djòb nou fè 5 djòb nou fè 4 djòb. Ou pa wè toutotan w travay pi di se toutotan w pa wè lajan. Ebyen sa vle di se yon bagay tanporè li ye. Tanporè l ap pase. Lè w fè pla pou kouche sou do wa pandan la ou poko mouri wa letènèl lopital oubyen yon kote ou kite tout bèl bagay ou anndan lakay ou. On kote w gen bèl chemiz de nwi bèl sesi w konn dòmi. Lè w rive se yon gwo vye sak nan lopital la ou met sou ou gentan kite tout sa yo la. Si w fè 8 jou etèn rete nan lopital la ou fè 8 jou etèn ou fè 8 jou ou kanpe rèd on kote. Ebyen depi atè la, bon lè w mouri se lòt moun ki pran yo, yo pa mete yo nan sèkèy la pou al avè yo. On sèl bagay se sèlman, se sèlman nanm nan, se sèlman sa w te genyen an se avè l w ale. E sa w te genyen an pandan w ale menm si w tande y ap leve tout moun al fè yo pase mizè, plen yo a souflèt ou menm depi w wè w te gen Jezi dan lavi w depi w rive wi, depi w rive! Paske m ap tou ba w yon temwanyaj, pandan yo t ap fouye yon tou, yon ti malerèz ki mouri nan yon zòn, se yon tou yo t ap foure pou lage l, kounye an gen yon machann pistach k ap pase, pistach griye, pistach griye l ap pase, epi kounye an nan pase l ap voye je l lan tou a grenn sandal li tonbe. Kounye an yo tou pran, yo tou pran grenn sandal madanm nan yo vide l avèk tout moun yo, tout nèg, tout sèkèy la yo t ap vide ladan l. Eben ou pa konnen? Ou pa konnen, se pa istwa m ap ba w non. Akoz de grenn sandal la se yon sèvant Bondye machann pistach la te ye. Pa gon moun ki ka vin leve zonbi, zonbi moun sa a non. Hein! M pa bezwen di w, si yon moun t al fè yon esèy, moun sa a ta mouri pou ta eseye. Ok, sa vle di, lè w pa fè afè w klè depi la, menm lan, menm lè w fin mouri w ap pase mizè toujou. M vin di w, tande, se de jou a viv. Se de jou a viv. An nou viv jan nou dwe viv la epi fè volonte Bondye tande. Sispann fè madigra andan tanp yo tande. Sispann bay mannigèt. Ou menm ou banm mannigèt, m ka ba w mannigèt, men Senyè a konnen se yon mannigèt ou ye. Ok Senyè a konnen se yon blofè, Seyè a konnen se yon visye, Seyè a konnen ou se yon moun ki pa serye. Ok Ebyen se avèk ti pawòl sa mwen kite nou. Moun ki pral jwenn ti videyo sa, pataje. E fòm di w, ou branche dirèkteman avèk liy priyè de la restauration. M ap mete nimewo liy priyè a sou li. Si w vle branche avèk nou, nou pa gen pwoblèm non, moun toupatou branche avèk nou. Ou kapab tou branche avèk nou, nou gon chif priyè sizè pou setè nou gon kòwòt granm maten e nou gon lòt priyè dizè pou onzè nan aswè. M ap tann ou. Bondye beni w. Ke gras Bondye travèse lavi w. Ke gras Bondye sifi pou ou. Ke Senyè a debloke w. Ke Senyè a fè wout avè w. Ke Senyè a fè tout bagay ki te enposib pou ou nan ane a fè yo vin fasil. Bondye beni w.